Hello, bonjou tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la e minyati la, nou ka deja wè de ki sa m pral pale. Anvan menm ke n antre nan videyo, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, pataje. Yes, medam, lè yo fè sòs, lwil ki chita sou tèt sòs la, ki ap fri yon tèt la, videyo sa se pou ou. Medam, lè yo fè diri, lwil ki rete nan graten diri a ka fri yon rejim bannann. Yes, avan menm m ap pale, videyo sa se pou ou. Jodi a nou pral pale de danje ki genyen nan konsome anpil lwil. Pataje videyo sa, mes amours, pataje, pataje pou kapab sove vi yon moun. Jodi a m pral di nou kèlke pwoblèm, yon lis pwoblèm, ok? Yon lis pwoblèm ou ka genyen lè ou konsome anpil lwil. Ou ka fin manje yon manje ki chaje lwil epi bagay sa rive w. Ou gen dyare, vant bouyi, kè plen, ou anvi vomi, doulè nan estomak, tout sa, etc. Wi, se lwil lan ki koz sa paske lwil fè pati bagay ki pi difisil pou estoma dijere. Men kò an kreye anzim, bil, asid gastrik kanmenm pou kapab ede w dijere l. Ebyen, imedyatman strese oubyen w ap bwè kèk lòt medikaman, bagay sa yo vin fè kò an pa ka dijere byen. Ebyen, lwil lan menm ogmante pwoblèm nan, lwil lan menm se tèt chaje, lwil lan kraze aparèy dijestif lan. Yon lòt bagay ankò, lwil lan li menm, li jwe mal sou sistèm iminitè ou. Grès ki nan zaboka, pwason, kokoye avèk oliv, se bon grès ke yo menm yo ye. Òganism lan li menm li bezwen yo. Men grès ki nan lwil lan se vye grès. Lè ou pran l twòp, li vin jwe mal sou nivo òmòn òganism ou e sistèm iminitè ou. Nenpòt ti grip ka mete w byen mal. Bon, si ou gen VIH menm, oubyen kansè, w ap ale pi vit. E lòt bagay ke nou ap di, twòp lwil ka ba w bouton nan vizaj. Yes, li ka vin fè figi w gra epi ou plen bouton. Bouton an, li p ap jis parèt bloup menm kote a ou fin manje lwil lan, non. Men, pwal detanzantan sa ka jere gwo wòl nan aparisyon bouton yo. Li enpòtan pou ou kapab tcheke sou sante w pou pa nan manje pil lwil, ok? Ou te ka chaje bouton, men lè ou fè yon ti amelyore nan lwil, lè ou ap fè sòs, eseye tanpere, pa mete anpil, ebyen apati de jodi a, ou pral wè ki enpòtans sa li menm li genyen, kantite lwil ou pral mete, paske bouton yo menm yo p ap janm sòti toutotan anlè sòs ou li menm li klere avèk lwil. Gen moun ki pa ka fè sòs san lwil, lwil p ap bawoze sou manje a. Ann eseye, paske pou nou kapab sove sante nou. Twòp lwil li ka fè w fè maladi nan kè. Moun ki konsome bagay fri 4 a 6 fwa pa semèn, li genyen 23 pousan chans anplis pou l kapab devlope maladi kadyak ke moun ki manje ekilibre. E 23 pousan sa a, li ka pase a 50 pousan toutotan w ap manje grès avèk raj. Ou ka viktim kriz kadyak, etc. Epi, ou ka soufri dyabèt tip 2 tou nan konsome anpil lwil. Manje bannann fri, patat fri, lam fri, prèske 5 fwa pa semèn. Sa kapab ba w chans pou kapab soufri tip 2 dyabèt sa, li ogmante a 50 pousan, ok? Epi kolestewòl osi, kolestewòl lan se òganism nan ki fabrike l, e ou jwenn li nan aliman si souvan sòti nan bèt yo tankou lèt, pwason, vyann, etc. Selon eleman ki bon pou òmòn ou e pou manbràn antoure selil ou. Men ou wè lè kantite kolestewòl la li menm li wo, se la l vin di an, li vin danje paske nan konsome sa yo, kolestewòl li ou menm li ap monte. Li yon kolestewòl ki bon, li yon kolestewòl ki move. Se sa nou sot esplike la nan paragraf anlè a. Epi, yon lòt pwoblèm ankò ki se obesite. Obezite, yon moun ki obèz li ka mouri san kouche. Wa panse se dyab ki manje li tèlman gen moun ki obèz nan moman an son bagay tèt chaje. Men, èske w te konnen anpil moun obèz pa kontwole sa yo ap manje? Gen moun de nati, si l sòti nan. yon fanmi ki gwo, li kapab gwo, men gen moun tou se pa rapò a sa ke yo ap manje ou vin wè ke yo gwo. Èske w te konnen gen anpil moun ki obèz, yo konsome anpil lwil? Yes. Èske w te konnen anpil lwil la tou kapab pèmèt aske ou gwo? Yes. Ebyen, mezanmi, menm maladi sa ki se obezite a, li ka vin ba w anpil pwoblèm nan kè. W ap wè, le pli souvan depi moun nan li menm li gwo, li ap fè tansyon, li ap fè kolestewòl, tout bagay sa yo, ok? Mezanmi, an nou gade kòman nou kapab jere lwil. Lwil la li menm li ka vin fè w obèz. E si w gentan obèz, ou ta dwe yon moun ki pè lwil. Epi men 6 bagay ki ka pwouve w konsome twòp lwil. Premye bagay la, ou ap wè ke w ap reveye de tanzantan si w pa kwè, jis al fè eksperyans lan. Manje yon volim grès avan w dòmi, te m tou di w sa, dijere grès pran anpil tan, ok. Anvan w al dòmi pa al manje bagay ki gra. Epi dezyèmman, ou ka gen yon dyare oubyen vant bouyi, kranp nan estoma a nenpòt ti sa ke ou manje. Twazyèmman, to kolestewòl ou, li menm li ap vin twò wo. Si w gen bagay sa yo, se ke ou konsome twòp lwil, ok? Epi katriyèm bagay la, twalèt ou ap flote sou dlo, l ap flòp flòp, e klere klere. E senkyèm nan, bouton ka pete nan vizaj ou oubyen anlè bouch ou. Nou pa wè anpil moun depi yo bwè chokola, yo gen bouton nan vizaj yo? Yes, sa li menm li souvan rive, epi po ka anfle, epi l tou wouj, l ap fè w mal, sa yo se siy ki ka fè w santi ou dwe diminye nan kantite grès ke ou ap konsome yo. Se tout konsèy sa yo ke m pote pou nou, se la ke m fini avèk videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje, nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!